E sa se te premye kou a m fè pou ou, ok? M te di w se 100 dola pou deplasman m, 10 dola la minit. Donk sa fè w 800 dola. Ok? Kòman m te di w akò sa rele ankò? Domaje. Domaje? Wi. Se sa m di w rele fatè djòl la wi. Kòman w fè fè kreten konsa? A pa di se m pèdi tan m la, en? Si se konsa w p ap janm konn jwe gita. Men, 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 men lòbèy ou a. Ou p ap janm konn jwe gita. Nèg la pran tan pou reponn, pou, men, men, men. Pran tan pou reponn bagay moun. Ki mizik ou t ap travay sou li a? Ban m wè w. Enben, gade non, se pou sa w pa vle peye m nan? E pou sa w pa sou peye m nan, pa vre? Enben, ret ak si sa w konnen an, ou tande? Ou p ap janm pi fò ke sa, tande? M konprann ou. Enben, si bon pou ou, w a wè l. Kenbe lajan an, tande? W a pi gra, engra. Alò, ou panse w konnen? Ou panse w fin konnen? Kreten! Ou p ap janm konn pi fè pase Dadou, hein? Tout lòt non m sot site yo. Mesye, ann ale.